Aba, aba ex yo. Aba. Oh, kè moun sa ki vin dèyè nou nan dèyè nou la mesye? Ouh, m ap gade kiyès mwen. Oh, pa tonton? Sa k pase l la? Wi. Alo tonton. Wi, ou te di m yon bagay ou t ap di m tonton. M ap fè yon ti benyen, ou mèt pale, ou mèt pale tonton. Moun Ayiti yo, yo pran dyaspora a pou egare nèt wi. M gon zanmi ki sot rele m la ki di m a ou sa, a m jwenn, ou sa, a m jwenn yon bon dil pou m di l kisa l ye la, pou m tande tout tan ou ta renmen tounen nan peyi w, vin viv, vin bay, vin fè rès vye jou w, m jwenn yon bon dil pou m di kisa l ye la. Monchè, m jwenn yon nèg la k ap likide, misye gen tè, li gen pwoblèm, li bezwen kòb, l ap likide 8 santyèm tè pou 2000 dola ameriken. M di, o, 8 santyèm tè? M pral pran 16 santyèm. Misye di m, a, kòb ou k pou rete w, bòs, baz la. M di, kijan? M di, bon, e ki kote, nan ki pwovens li ye? Li di m, non monchè, la nan kapital la ankò wi, transpòtasyon tou pre w. M di, ki bò li ye? Li eksplike m, li di m Gran Ravin. Menm lè a, telefòn mwen pèdi chaj, m pèdi siyal. Jiskaprezan la, l ap eseye rele mwen, m pa ka jwenn avè l. Li pa ka jwenn mwen. Li pa ka jwenn mwen. Li konprann afè dyaspora a, se egare nou ye, nou pa konn sa k ap pase Gran Ravin. Alò se awousa, li pa ka bay mwen nan dyab, li pral bay mwen Gran Ravin. Bon tonton, misye pa t menm bezwen pase akote. Mieux vaut l te di l monchè m ka vann ou. Li t ap pi bon konsa.